Bidjè peyi Bahamas pou egzèsis fiskal 2020-2021 pral rive avèk yon defisit ki kapab akimile jiska otè de prè de 10 milya de dola, 10 milya de dola. Bidjè a pou egzèsis fiskal sa a pral genyen Leta bahameyen kapab pral prete prè de 1,5 milya de dola. E lè n ap konpare l avèk bidjè peyi Dayiti pou egzèsis k ap fini an, nou vle di 2019 a 2020, bidjè Leta ayisyen, apati de bidjè ki fenk prezante la, 200 milyon, 200 milya de goud, 200 milya de goud, si n divize l pa an mwayèn 115, men ann mete l a 110 goud, ou di mwens a 100 goud, la n ap pale nou gen yon bidjè total de 2 milya de dola. Donk, tou lè de bidjè yo, e bokou plis lè n ap konpare tay ekonomi yo, peyi Dayiti gen prèske 15 milyon moun, Bahamas gen dwa gen 1 milyon moun, men sa ki enpòtan, se ke peyi Dayiti gen dwa nan yon pozisyon kote ke li pral gen yon to de kwasans ki pi gwo si ekonomi an pa gen yon lòt chòk, chòk entèn oubyen chòk ekstèn ki frape l. Konparativman ak rès peyi ki nan Karayib la, tankou la Repiblik Dominikèn, ki an grann pati depann de tourism, e tourism lan poko ap tounen trè trè vit. Peyi Dayiti, se tankou se yon ti bebe, li te deja atè plat, donk kwasans li pral ale pi vit, lè n di se lè yon bebe ap grandi, li grandi pi vit ke yon granmoun, menm si granmoun nan gen plis fòs. Ou pran yon ekonomi tankou ekonomi amerikèn nan oubyen ekonomi chinwa a, se de ekonomi ki trè, m ta rele près, trè gwo, ebyen kwasans 1, 2, 3 pousan pou yo menm se yon pakèt. Men ekonomi ayisyèn nan, si tout bagay prale byen, ebyen kapab rive a 5 a 6 jiska 10 pousan kwasans, se ke nou poko janm wè, men nan kad ke n ap pale la a, avèk sitiyasyon sa a, e sitou avèk posibilite ke agrikilti kapab reprann, avèk kounye an, pwodiksyon entèn yo kapab reprann, e si pa gen gwo chòk, si aktivite politik yo, eleksyon trè trè byen pase, ebyen sa kapab montre yon siy de kwasans konparativman ak rès zòn Karayib la. Peter Dacres, ki se minis ekonomi ak finans nan peyi Bahamas, di ke Dorian avèk Covid 19, Dorian se siklòn ki te pase ane pase a nan zòn Abaco, ebyen lage peyi Bahamas prèske fas atè. Baril petwòl la pou se mèkredi 10 jen a 37 dola 87, epi nan nivo mache bousye a Dow Jones a la bès a 27 187 pwen. Jodi a, Fed la pral fè yon deklarasyon sou ki nouvèl politik an fonksyon de reyalite post Covid, yo kòmanse ap pale post Covid akoz de reouvèti la, ebyen Nasdaq gen tandans a la hausse an atandan pèspektiv sa a 9967 pwen. Par contre, le S&P 500 à la baisse à 3201 points. Mache cryptocurrency, Bitcoin a 9735 dola pou yon Bitcoin, epi nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1723 dola. Mache chanj, yon ewo a 1 dola 13, epi dola pa rapò a dola kanadyen fè 1 dola kanadyen 35, e pa rapò a la goud ayisyèn, nou an 108 e 110 goud, men ofisyèlman nan mache an, nou konnen ke la a nou otou de 115 goud. Pa rapò o peso dominiken, dola ameriken an antre 57 goud, 57 peso 21 e 58 peso 26. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean François du Réseau de l'information économique, BizNews.